Hay komonte ka kompran? Mon prezid aple de rele, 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 rele a goche, rele a doite, rele devan, rele, de, rele devan, rele soukote, pou vin souve la vil lan dange, pou jiska skel moun ri, peye chef pa jan materi. Tout moun ap peye, wik asan. Me, pe pa isye, pa gan ek ta adzi, non? a di, non? Hay, si ta arive nan sityasyon sa, plis pase toazan apre asasina Jovenel Moïse. Pa gan, he? Eh? Ki te kapap di sa. Paske vibe ki te genye nan la rüya. Promes ki te genye. Eme chak ou patriot ki te mdzoubie. Ou kon, kon mte kabay neg yo rezon sou jovnel? Klem, dekabay yo rezon. Si mte we apre asasina, malge yo patken do apu tou yen nou. Men si mte we apre asasina te gen la sekurite ou tap pale de li ya. Si mte we apre asasina, kesyon elektrisite ya, kade bi ya, kesyon elektrisite ya, pep aisyen tap benye na kouran. Padan on semen, alor, padan semen ki sot pase yo la, plizye jou pat gen kouran, moun portoprense man da raje pou kouran. Men si mte bezan kouran, men satral elektrik ka vou ala wey, Attends, toi comment tu comprendre mon plateau central, eh, mon plateau central, faut nous courant, oui. Moun plateau central, pas qu'à courant, tandis que centrale à la caille, moun plateau presse, il y a le courant. Et puis mes centrales électriques, cafouas là, Jovenel Moïse, tu as pris l'inauguré, tout yel avant l'inauguré. Actuellement, là, on ne peut d'où, c'est pou on a déchapillé. pour un espace, frères et sœurs so bien-aimés. Yon espas pou piyes moun pa kapab frekante, pandan yon volè depi se materyèl, yon batay pou yon foun mway, kreye mwayen pou ke tout motè yon kapab pouri apre sa yon dou, men vie bagay pouri, jovenel Moïse tap pale de liya. Mem jan wè sap fèt, nan divers departement, premier-ministre pa se vizite, tout materyèl ap pouri ambarajè, se re-achete nou pral re-achete. Yon kont sa yon pregle wè? Si mon pote a pris besoin courant vrai, mes centrales électriques Kafouala 60 MW. Mes centrales là, là, elles construisent. Jovenel Moïse Tapral inauguré le 5 juin 2021. 1er juin, Dimitri Vob, les oppositions, y font celle bataille pété entre les gangs, Namatisam met tout le monde. De yon. Parce que si bataille là, là est-ce que le président prend un avion pour aller dans le sud-abri Après ça, pour le repasser, pour l'entrer le Kafouala ça, mon cher. Yo mwen di, aaa, ah, prezident, baygan, baygan beya, gado pa we. Ebyen, eh Jovenel Moïse te fikse dat, an atat de operasyon fet pou debloké wout. Ou kompren? Li fikse 13 juye pou la inogire sentral, elektrik kafou. Ebyen, eh pe pa isyen, 7 juye yo bay Jovenel Moïse on lo bal. Yo bali 12 bal, yo fon tet li. Esperansi mwen e presyon, le yo tak tou ye prezident, li menm li te live ansama vek mwen sene yo. Non, espérance de vidéo, tu as trouvé Jovenel. Parce que l'applaud, j'ai espérance à expliquer. Qui pour mieux côté Jovenel prend coup Bal qui fondait Jovenel qui pété les yeux là. Espérance explique, son bal y ba Jovenel. Des têtes y a nan à nous. tête li yo bras. Et puis il vient sortir dans gel pas devant. Dans les gauches du pas devant. Espérance qui explique. Men jiska prezant freze se bien eme, yo tout la yo ap bwet bwet pou jan ki yo tap di fok prezidant ale, fok prezidant ale, map gade pep aisyen kap, viv ansama vek les asasin, les kriminel. On di reneg sa yo plis itil li ke jovenel ki tap batay pou gen kouran, batay pou ke e sentral e yo kapab anmache e non selman sa tou konstuit kanal. Debi apre asasin a jovenel, eske nou ta de pale de elektrisite 24 sou 24, ouvri bouch nou. Eske nte de pale de konstruksyon wout, o mwen 100 km wout chak ane, nan on departement mpa kwe. Tout materyel ki t'achete ta pou te fe wout, palmente, minis, yo demonte yo piyes pa piyes yo vole yo, yo al monte kompa yi prive yo pou yo kafe l'ajan avek l'Etat, pa de yo sot vole materyel l'Etat. Moun ki ta pale yo de sekirite sou tout fom, yo la ou yo ap vive ? Mem moun la tibonit pa kon ki sen pou yo adrese. Yo pa ka plante la te. Gang anwa, gang anba. Sen mak nan mi tan l menm. Kan a rampi wou, kokorat san raspi ba. Yo pa kon ki sen pou yo adrese. Yo ril lalap vive. Sak ta ap di nou, al vide lwil sou tet mon pou manje kretien vivan sou kod jovenel. Yo nan peyi les Etats-Unis ak pitit yo. Yo ap balade yo pral nan ti match. Yo nan pak yo ap bien vive. Evalye bo plan. Nè gite pou mèt ou pral jounen manje 3 fwa pa jou. Jounen jodi ya mèm 3 fwa pa semen nou, ou baka jounen manje. Mèm 3 fwa pa semen nan pato prens ou baka jounen manje. Sakate pou moun kole dansou moun nan l piti. Mèm nou stil aksepte ap vive ansam avèk pi l kansè sa yo. E pi jounen jodi ya seyo mèm mout mèt ansam <laughs> kap fè ki sa pou nou. Kap chèche solisyon kriz. Kale zon yon dan sos. Mam di nou braman jèt nou. Yo pral retire do nan kriz. Kale zon yon dan sos. Sway se se so bien eme. Map kleyan sa makou. Pase si moun sa ou lè ou te vet yo pat fè mamit. Pa panse se lè ou sech yo pral fè mamit. E de. Sonje gon prezident ke yo asasine. Sonje gon prezident yo asasine. San sa. Ki pat suppose koule koule nan peyi da iti. Si. a panse la prete san efè. Neg yo finman rekomple yo manj yon prezident. Ebyen, ou ma trete ton, an do pil ban neg sa wak ok metan sam ki monte gouvenman, ki monte konsey prezidentiyel. Mwen men, se pa ma di, se pa pesimism, pesimism. Abge zek pete antro yo, yon pral manje lot, rale kre yon make. Jodi a 8 septab mwen mte dou sa. Paske m kon sa, sa vle di, le yo tou yon prezident yon peyi. E syoutou, an 21èm syek. Kle. Pase, lodi wap batay pou pep, e pou fin touye prezidany pi se zafep pou wap regle. Pou katite si moun ou touye, ou mette sou do prezidant, pou te kapab abouti ak sa, jounen jodi ap wap biye pase ya, san sa yo yo ap tombe sou tetou ankon. E remake biye pep Haitien, depi le jovenel Moïse Finn asasine, gon van san ki louvri nan peyi d'Haïti. Kelke swa kant si te fey ou ka se kouvril ou ap rentre la dan. Jounen jodi ya, tout moun rete fokus nan kesyon insekiritè, insekiritè se trebyen. Mon pa ka rezout problem insekiritè san justis, nou kle sou sa. E, map kle ansan ma vorou. Ou ta vle rezout probleme sekirite peyi da iti na 3 semen rale dosi asasina jovenel Moïse Barou. Koman se mare neg wap ron bagay? Koman se mare gason wap ron bagay? You napre lot pe pa isen. Wap jen, zafek gang nanon titan wap tande l daye. Kou mare sa, lap denonse sa Barou. Lap do me akit gang la filye, pi wap mare yo toute. Men ou kapab wè, pendant tout mou na palo de e-sekurite, yo tout enten yo kesyon justice, kesyon dosye, asasina prezident, fè l'avansè pou ke nou kapab kon ne sakte pase vreman, la yo pa pral nan ling sa du tout. Yo pa pral nan ling sa. E se sa, wik ap frape nou. Jo vnen l'moisge pou l'koke nan gagande tout politisyen nan peyi da iti. Moun ki te bwa kotel, ak sakta ap komplote, moun ki te bwa kotel, De près ou de loin, direct ou indirect, depuis ces gens qui ont participé dans l'assassinat, ça, ou à contrer ensemble avec Zogran nous. ou à l'éon Charles après les kama, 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 frappe tout, garçon la frappe tout, <laughs> comment vous le voyez? <laughs> la voyez, y a frappe la frappe frappé tout la frappe et pas les gens qui à la donc pas frappe ou de la manifestation sous pavo et jovenel Moïse. Hey, hey, wap, sou pa voye jovenel Moizale, wap moun rioute Gade nou asad vol site devan E pou men moun deryen, wap pompe, wap pe etou E mwete kwa jounen jodi yo getanpe Paske an pil moun kite nan manifestasyon kote yo rete Se nan kate se popile, se te kafu fey Jounen jodi ya, makon naki blok nou yo truve yo nan peyi da iti Telman gang meteo de yo E pabli, ye nan epok sa Le politisyen, le evalye bo plan, le pasteur. Tout moun net, tout klas nan sosyete ya. Ta palon sel koze. Ganyan rejwen nou se jovenel ki mette nou nan sa. Rejwen nou pou nou fon denye batay. Pou nou krasen sistem nan. Sistem nan krasen bom nouvel nou. O liye kondisyon amelyore. Ou ta prele si ou pa vo e jovenel ale wap mou. Je di ya ou tou vivan se nan simitye wap cheche kache. Le jovnel Moïse te la ou tap disi ou pa voe la le wap mouri. Jodia ou pa men bezwen tou yo, tou vivon wap tre nan simitye. Map gade moun kap viv nan simitye aktuelman la nan peyi da iti, sou bagay grav. Nan simitye wap viv, ou bok wap mouri. E ta diske sou prezident, lèl prezident te la ou tap rele, zin ma voe la le na ou, ou nou de Jezu fola le, etc. Ok, me ak moun ou tap batayi, Sak te avoka, sak te defanse, sak te avangadis, yo te potet tout nou, ga son vanyan, fam vanyan. Je di a yore, te nan chan motel, yo 24 sou 24, yo ap frize. E pou mèm, ou kouri sotago, chouton ba doa, tou ap kiton teritwa, perdi ou pral nou lot teritwa. Pi ti tou pa kal l'ekol, ou te konfeti degajo, ou pa kapab, ou nan mizè. Yo finanse makou, kayou boule, se mèm gang sa yore. Se gang sa yo te met kap e debarikat se avni ou te kwenan yo, jodi ya, fransese bien eme, fa nou kompran, sa neg yo pa fe selman, se zam nan yo pa kenbi. E chakle, m te eksplike nou chakle, chakle wè neg nan peyi da iti apman de intervensyon milite, se la yo fin voyon prezident ale, yo asur re yo pep haisyen, fok yo kraze gang yo te kreye yo, Yo djou nou pa kapab anko ansan ak gang nan. For blan, for internasyonal la pou responsabilite lvin touye gang yo pou nou. Imediatman, gang pam nan fin tobe, gang pou la fin tobe. E pi sotan de ya, bagay la rekomans anko. Imagin nou freze set de 86 anjoun en jodi ya. Nou te kapab di, e... Nou te kapab ge, set prezident. Chak 5 an, set prezident ta supose ge. Men, len konti la... nan peryode Jovenel Moïse nou te geta sou 19 prezident ou joun plus prezident ilegal ke legal e si sou Jovenel nou te geta sou 19 prezident men kou nou gen 9 prezident ou goun konsey ki chaj ak prezident tout moun bezon chef nan peyi nap fe gang tout kote nap kraze brize Ebyen eh wè, san sak koule, san jovenel mwoy, se denye san kap koule nan peyi da iti. Se denye san kap koule, se denye krim politisyen tradisyonel ap fè pou satisfè bezwen. Mwen kreler an se mak nou. Paske gemate kap rive nan peyi si la, wap tande gon politisyen kralè pou yal li furel nan keyon lote.

Dek lan sa pral pete bat la, yo ge pou mou ritak ou chen, ou ge pou kwa ze ansam avek kadav politisyen nan peyi da iti, chen ap manje nan la ri. Nason jem mde di nou sa. Paske ge de model krim ou fe, bon kantite moun ou touye, la nati papret kampe gati.